voye pou ou. Oh, pèp, e lane avè nou, wi. E lane avè nou. Se yon papa. Se yon papa li ye pou mwen. Mezanmi, oh. Se yon papa li ye pou mwen, wi, papa. Se yon papa. Se yon papa. Jean Mario. Jean Mario. Mezanmi. Mezanmi. Se yon ptit papa li ye pou nou. Se li te reskonsab ka. Mezanmi, papa sa pa pale. Se papa sa nou pa viv yo. Li avè nou la pa voye. Se revolisyon. Se yon nèg ki tèlman dous pou nou. Mezanmi, Jean Marie, men baton kouto pa pran Jean Marie non. Men baton yo pa pran Jean Marie non. Men baton yo pa pran Jean Marie non. Gade kòman Jean Marie pase. Mezanmi! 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 Nou pa gen fòs pou nou pale. Si e pa Jean Marie, li pa t ap la toujou, mezanmi. Nou tande tout kote pran. Li pa janm pale. Mezanmi, nou wè tout kote pran dife. Se papa sa nou gen la avè nou. Nou pa gen pou nou. Nou pa manje. Gade papa nou. Papa. Nou pa gen fòs papa. Nou wè tout peyi cho. Se sèl ti kote sa. Papa sa e lapè. E lapè l ap mande. Menm lè nou. Jistis m bezwen pou Jean Marie paske Thomas se yon prezidan li ye nan zòn nan pou nou. Sa vle di se yon papa li pa gen pou l ba nou men tankou m te ka di li pwoteje vi nou kanmenm. Nou nan zòn nan n al mache lè n vle. Nou pa ensekirite nou nan zòn nan nou gen sekirite nou n mache lè n vle nou nan zòn nou. Pa gen moun ki ka fè n mal. Men lajounen jodi a Guy Philippe vin dèyè Thomas la. Lajounen jodi a l desann Pestel avè l. Kounye a jodi, yè mèkredi 7 fevriye 2024, Jean Marie kite Pestel, li kite depatman Grandans pou l ap kite isi. Kisa l ap vin dèyè? L kite lakay li, l desann anba. Apre sa l retounen moute isi ankò. Apre sa l vin moute la, se lanmò l vin pran. La mwen menm jis bezwen konnen ki desizyon Ariel avèk pèp Karade a, kisa l deside fè. Paske, si n gon prezidan nan zòn nan l mouri konsa, kounye a la m mèt di w, mwen menm ki pa janm rele, dlo sot nan zye m m ap rele akoz de prezidan n pèdi nan zòn nan la. Kounye a m bezwen jistis, epi Jean Marie mouri jiska mentenan pèp la poko ka wè Jean Marie, jodi a la, jodi jedi ki 8 fevriye 2024, nou bezwen wè Jean Marie menm lè l mouri nou bezwen Jean Marie pou n antere kò a, pou n fè sakrifis, pou n fè tout sa n bezwen fè lajounen jodi a. Alò nou panse nou gen espwa pou nou te ka jwenn kò sa? Nou gen espwa e n bezwen sa. Nou bezwen sa paske n bezwen jistis pou Jean Marie. Si Guy Philippe. Mwen menm m te gon pwoblèm la, l kanpe avè m la an tèt, li kanpe ansanm avè m, se yon fò l ye pou mwen. M pa kapab, se pou l ban nou kò a pou m wè je l. Depi m pa wè je l, m p ap janm bliye Jean Marie, m p ap janm bliye l. Se pou l ban nou, pou l ban nou kò a pou nou wè l, pou nou antere l. Yo pa ka pran l pou y al grate l, pou y al lage yon kote pou nou pa ka jwenn li. Se yon fò l ye pou nou la, sèl li menm ki yon fò la pou nou, pa gen lòt ankò m fini. Alò, sitwayen, ou sot di talè a, se te ansyen senatè Guy Philippe li menm ki te vin chèche Jean Marie la. Ban nou plis detay sou sa. Mwen menm men sa m kapab di. Imedyatman, nèg la nan zòn li byen pwòp. Misye te repete l te di konsa, si Guy Philippe ap fè yon bagay ki serye, l ap akonpanye Guy Philippe nan sans sa. Sa vle di nèg la chwazi kite zòn pa l la, li desann Grandans. Misye gen plizyè jou, gen moun ki di misye gen 17 jou deyò. Yè mèkredi 7 fevriye, misye pran lari, li chwazi moute Pòtoprens. Mwen menm gen moun ki di sa m tande Teriel di tou. Pandan bakòp sa ap soti ki kote sa, Kenskòf, epi kounye a la y al tann nèg yo, polisye yo al tann nèg yo, epi nèg yo menm yon peta yo pa tire, epi imedyatman nèg yo chwazi vide nèg yo atè. Epi prezidan poko fin mouri epi yo pran kouto yo asasine l. Sa vle di Ariel nan sans sa, ou ta bezwen konn ki desizyon Ariel, kisa l vle fè avèk pèp Karade a. Sa vle di nou nan grangou, nou nan mizè, nou pa ka pran lari, moun ki gen pitit lakay yo pa ka manje, yo pa ka bwè. Sa vle di ou ta bezwen konnen ni Guy Philippe, ni Ariel, kòm Guy Philippe te di li bezwen fè yon revolisyon. Sa vle di m ta bezwen konnen kisa l chwazi fè avèk pèp Kanadyen an la paske se li ki chwazi vin pran Toma la lajounen jodi a, Toma pral anba tè lajounen jodi a la. Sa vle di nou bezwen jistis pou Toma. Epi nou bezwen kò Toma pou nou antere l tou. Sa vle di Toma pa ka mouri tankou yon epav konsa. Misye pa yon ti rat, misye pa yon sanzave, misye pa yon senèryen. M pa pou ki rezon vi misye pase mal konsa. Fòk nou konn pou ki rezon ki fè vi misye pase mal konsa. Depi yè, yè swa pèp la deyò, y ap tann Toma. Tèlman, tèlman pèp la kontan, yo panse Toma ap vini, epi Toma pa ka vin lakay li lajounen jodi a. Ebyen nou bezwen Toma, kòm li gentan mouri, nou reziyen nou, n ap pran mò a. Men tankou polis sa yo, k ap fè jan de dezòd sa yo, mwen menm fòk yo di kisa y ap fè ak pèp la, ni yo menm ni Ariel la, fòk yo di kisa y ap fè ak pèp la. Fòk yo melanje, sa desizyon pa yo pou yo di. Se papa nou yo atè a la. Li pa konn fè moun abi. Li pa janm fè nou abi la. L ap pwoteje nou men li pa janm fè nou abi. E papa nou li ye. E papa nou li ye. Nou pèdi yon gwo lidè bò isit la. Ok, nou pèdi yon gwo lidè bò isit la. Jounen jodi a, Toma pèdi. Anpil nan nou pèdi. Paske Toma batay pou nou depi 2010 a nos jours, Toma batay pou nou. Toma se youn nan ajan BSAP yo tou ki te arive mouri. Donk nou pèdi yon gwo moun bò isit la. Alò, èske Toma te akonpanye avèk mesye ki t ap opere anlè a oubyen se pase li te jis ap pase yo voye ba l sou li? Donk, paske daprè laprès, se pase ke yo t ap pase. Pase pandan y ap pase epi lapolis ouvè kout bal sou yo. Donk arive misye arive mouri. Li te an inifòm BSAP? Wi, misye te an inifòm BSAP sou li. Bon, m di w, etan done ke nou konnen BSAP gen moun nan tèt li ki ap jere l, E moun sa ki nan tèt BSAP la, li pa antre an kontak ansanm avèk fanmi l, avèk zanmi l, avèk pwòch li? Non, sa poko fèt. Sa poko fèt. Men finalman, kisa n ap mande menm? Kisa n ap mande? Men sa n bezwen, n ap mande jistis. Donk, se yon pèp li kite. N ap mande jistis pou Toma. Fò n jwenn jistis li, epi kò a, fò n rekipere kò a tou, fò n antere kò a. Paske nou pa ka kite kò a pou chen manje kadav li. Alò, nou gen enfòmasyon kote yo mete kò a? Nou gen enfòmasyon sa? Bon, daprè moun ki t ap pale, yo te di ke yo te kite kò a anlè Petyonvil, donk kò a potko vini, paske apre sa, jounalis la, Theriel Thelus te pale, li te di te gen yon anbilans, kò a te nan anbilans lan li te ye, yo potko janm rekipere l. Donk, m ta swete ke nou jwenn kò dirijan an, ke pou n antere l, pou n fè antèman nòmalman pou dirijan an. Ok, ki dispozisyon nou menm nou vle pran pou n te ka al chache kò sa? Bon, dispozisyon nou vle pran, kòmsi pou laprès akonpanye nou, nou menm avèk pèp la, epi pou nou moute kot kò a ye, pou nou jwenn kò a. Kilè nou konte fè sa? Nou konte fè sa kounye a la. Aktyèlman la, depi nou prè n akonpanye nou, nou moute a tout popilasyon an, pou nou moute pou n kapab jwenn kò a. Paske fò n jwenn kò Toma, n ap mande jistis pou Jean Marie. Paske se yon lidè, pa gen moun ki pa konn misye. Paske yè swa, Tout moun anvayi la nèt, lè yo tande dirijan an tonbe. Paske yo fè m konnen depi a 10 è ke dirijan an te gentan tonbe. E ou menm madam, sa Jean Marie te reprezante pou ou? Jean Marie se papa m li te ye. Jean Marie lan kan depi nan 2010. L ap bat ansanm avè nou. Jean Marie pa gen yon moun li pa, tout sa yon moun ta fè, Jean Marie rele tout moun, li mete n chita, li pale avè n, li di pitit mwen. Pa dekouraje a lavi a, ou konnen lavi a yon boul li ye, woule l ap woule. Li mete nou chita, li pale ansanm avè nou. Vini jodi a, nou pèdi Jean Marie. E tout pitit li yo dlo lan je. E teren an kraze tou wi, nou pèdi Jean Marie e teren an kraze tou. Ki dènye fwa nou wè Jean Marie sa? Ki dènye fwa nou te wè l? Bon, Jean Marie, 17 jou, 17 jou, depi 17 jou m pa wè Jean Marie. Anvan Jean Marie ale m pale a Jean Marie. M di papa, pridan lan lari a, li di pitit mwen, m ap pridan lan lari a. Depi w lan gè, nou pou sove, nou pou vivan. M di ebyen papa, pridan lan lari a. Ok, vini jodi a, nou pèdi Jean Marie. E nou, kan kraze tou, depi Jean Marie pèdi, kan kraze. Sa k fè sa? O wi, kan kraze paske nou bon lage. Wi. Alò nou konnen te gen yon nonb de tan nou te konn ap resevwa menas sou kan. Èske sa toujou te toujou fèt pandan Jean Marie te la? Non. E kounye a kisa nou espwa kounye a la? Ki espwa ke nou genyen? Bon, m vin soti m pa gen espwa non. Pou n ta gen espwa la, pou nou tout ta mete tèt nou ansanm. Pou nou tout mete tèt nou ansanm, pou nou jere, pou nou ta jere tèt nou. Paske lan kouri nou ye. Lan kouri nou ye. Vwala, ebyen zanmi entènòt jan ke n ap konstate la, la nou e twouve nou egzakteman e o nivo de Kara 2, kote ke la si e kote ke te gen youn nan mesye BSAP yo e ke lapolis tire yè, ebyen jodi an la nou e la ebyen misye te se bò isit misye te rete ebyen e sa se e patizan e zanmi sa li menm ki te yon ajan BSAP ebyen kote ke e lapolis tire l ebyen la jodi an nou ap swiv kòman reyaksyon moun yo ye nan zòn nan. Papa nou te.